M byen gras a Dye. Kòman w rele? Nadine. Ok, m wè w nan legliz evanjelik Piscine de Bethesda, ki santiman oubyen ki enpresyon ki mete w la? Paske m te malad, m te vin la e la m jwenn gerizon. Se sa fè m la wi. Depi konbyen tan w ap mache nan legliz sa? Sa fè lontan, depi 2009. Ok, pou moun. Potko gen legliz a sèt epòk. Ok. Ban m enpresyon menm de legliz evanjelik Piscine Bethesda, kisa k ladann yo bay ladann ki atire m wè yon foul moun? M pa konn pou foul la, m ka pale pou tèt mwen, m pa ka pale pou foul. Mwen m se swit avèk, m renmen anbyans lan, m renmen jan adorasyon yo ye, m renmen lidè yo. Epi m santi nanm mwen toujou beni la, e sa fè m toujou vin la. Depi w santi w gen pwoblèm, pwoblèm yo twòp pou ou, chay yo twòp pou ou, m ta konseye w vin la, paske lè w vin la w p ap regrèt. Depi w konn sa w vin chèche lakay Bondye, ou p ap regrèt. Ok, ou di m ou te malad, de tèt fè mal ou te gen, fyèv? Non, m te malad nan zye. M te erite de yon maladi ereditè bò kot granpapa m. M te kòmanse pa wè. Se premyè gerizon ke m jwenn. M on jan pè lopital. Men kòmsi m vin fè ridikil, m pa vle ale. Epi se konsa m vi vizyon m kòmanse ap desann, vizyon m kòmanse ap desann. Kounye a m di m pa ka nan yon legliz konsa ke tout moun lè yo vini, yo vin jwenn. M pa pral kay doktè mwen menm, m ap rete sou kont Bondye. Epi don an vin rele m. E pandan l vin rele m, epi m tou vin jwenn gerizon nan zye a. Ou konprann? E don an ki fè m konnen ke m te malad nan zye, epi tou granpapa m te mouri avèg, e li menm ki bay m tout revelasyon nèt. Vini an foul nan pisin Betesda, nou p ap regrèt. Mwen se Joseph Lambert. Joseph Lambert, sa vle di anpil wi. E lòt Lambert la se kouzen mwen. E m panse ke tout kote n pase oubyen li menm li pase, toujou gen moun k ap poze kesyon sa. Sitou lè l di l rele Joseph Lambert oubyen mwen menm lè m di m rele Joseph Lambert tou. Ok, e mesye Joseph Lambert, nou wè w nan legliz evanjelik Piscine de Bethesda, ki enpresyon? E se pa piblisite m ap fè pou emisyon ki di Tande ak Wè se 2 a. M panse ke jounen jodi a, pa rapò avèk hit ke Piscine de Bethesda ap fè atravè Pastè Marco, li enpòtan pou tout moun te fè ti deplase pou vin gade oubyen vin fè yon konsta pou yo wè egzakteman sa k ap pase nan pisin nan. Men ka pa m nan li diferan. Mwen menm se malad mwen te malad ki mennen m nan pisin nan e se la Bondye geri m. E ou p ap fè piblisite, men m wè w anfòm fizikman, jan m wè vizaj ou la, se yon moun gade yon ti fyèv ou te gen? Li pa t yon ti fyèv non. Men pou pisin nan, se kòmsi m ta di w se yon ti fyèv oubyen yon ti gratèl. Paske jan de maladi ke nou menm oubyen ou menm w ap wè la, m panse ke pa rapò avèk tretman, jan de tretman k ap fèt devan nou la, m panse ke tout jan de maladi sa yo, pou mwen menm vin wè, menm si yon moun gen yon kansè, m rele l kòmsi m ta di w yon ti fyèv. Men se pa t yon ti fyèv li te ye, paske m fè 5 a 6 mwa malad. E si l t yon ti fyèv, se 2, 3 jou fyèv dire sou moun. Mwen menm m fè plizyè vwayaj Etazini, m ale pou m gade, fè evalyasyon medikal, kote ke m fè anpil egzamen, tout egzamen yo revele negatif, m fè plis ke 3 vwayaj. Sa vle di m ale lopital ni Ayiti, ni Etazini, e anyen pa janm revele ke m gen yon pwoblèm, e pou sa ke m te santi yo. Sa m te santi a, l te sanble a stroke, m santi tout sentom ke w konnen ki te ka egziste, sa vle di fò m pa alèz. Menm mache m pa t ka mache nan yon moman, ni pran, menm pran telefòn. M panse ke depi premye fwa m rankontre avèk pastè a, t ap gen jèn nan lelandmen. Depi nan premye jou a, m te kòmanse soulaje paske l te di, ou wè kote w rankontre avè m nan, e si w wè ak lanmò w mèt kenbe l. Depi la, mo dankourajman sa te kòmanse geri m. E aprè 2 jou, m vin gen yon jèn, m vin nan jèn nan, depi menm moman an, pa janm gen pwoblèm ankò. M ap fè diferans sa pou ou. Gen 2 Joseph Lambert jiska 3. Mwen gen yon ti pitit gason m ki gen 2 zan, li se Joseph Lambert tou. Lòt Joseph Lambert la se senatè a, mwen, mwen se Joseph Lambert ki se reprezantan prezidan nan plizyè komin.